Haïti pas mettre tête li ça fait quelque temps. Ou ne n'a pas voulu admettre, mais son vérité lié. Ça fait que nous, grand moun, etc., nous, grand moun nous dépendons. Oui, ça c'est sous papier. C'est sous papier, oui, nous prenons l'indépendance, nous, etc. Mais, en réalité, façon n'a fonctionne n'a pour les gens qui sont les Pour qui ça me dit ça Je vais l'expliquer si je ne te Se pa pe ma fe moun pe, nan son verite ma bay. Eske nou son joun lem te di nou? An pil neg la, ke ote politi, neg politik ou bien nan sektor prive, ki gen polisi avè yo, si ambasade des Etats-Unis pa avè li la, gen lwa polisi, an gen lwa fin gen l maten, epi apre medyo di rale polisi sa vide nan baz. Lò an pan se se direktor general polis la, ebi bojab. E eh, pa job direktor, mbado ou gen dwa ray yon direktor polis. Pa debra l gen yon promosyon la nan akademi. Paske li, ou gen ti kouzon tan men l mette nan promosyon. E pi l ou li pa kapab. Tane <laughs> bien, e pi l ou li pa kapab. Kou nou a di non, e chef polis ou ye. Non, paske list la gen tan yon get anvoye l bay ambasad des Etats-Unis. On ve la <laughs> pa kompren nou mèp. Ha, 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 ta di, loman del me, eti eh, kouzem liye, deje, metel pou mwen deje I pa kapab, sak pase, paske list la ou getan voil bar ambasad la Piske list la getan bar ambas, ambasad la, ou pa ka meton lot gren la dan Se, sou dedye san moun, e san getan konen Paske ki sak pase, Kibans. se yo menm ki pral bay polisyon ekipman Kibans. Le ou fin gradye, ou pat kon pati sa Ha

Mien l'ouvrir son aït, mien cinq policiers envers la garantie sécuritaire. Mm. Et puis un coup de fil seulement au diable et relais n'exagère. E bah, la guette est tout tourné dans <coughs> la rue. Et on dit la guette tout tourné. Et l'ami l'aide, je me dis déjà, ça que passez. Et pas moins non chef là. Et l'autre me recevoir. Eh, yo, yo pas mes têtes yo. Z'affaires indépendants et sous papier lié et sous papier lié. Notre police, est dirigées par les États-Unis, par le Canada. Et la France. <laughs> les États-Unis, c'est les mêmes qui baillent policier les policiers au tout équipement. Le Canada, les assure réformation formation policière. La France, les baillent aides. Parfois, quelques génératrices, des motocyclettes. Parfois, formation euh, supplémentaire. Ouais. Et puis, parfois, tout, ça dépend de la qualité de la formation. C'est les États-Unis. Ouwe, pafwa nèk yo montè vin Washington. <laughs> Ouwe, pren samdou. Debo, nèk pral DG fol vin Washington. Debo, nèk la pou kon vin Washington. Ibo, kon sou wout pou l'DG. Tade, bie, samdou. Debo, nèk la pou kon vin Washington. E, atensyon, e, atensyon. Ibo, ibo kap DG. Debo, nèk vin Washington. Atensyon, nan pase me kap fet yo. <risque> e, I i, i gen chas eh, pou yo gale El de, te Washington nan lis <usa> e, la Yo cheke lis la Eske msye te Washington, te Washington? Depou el te de Washington oh. Par en problem non eh, Kote msye an ok el te nan DCPA Ol te komise, komise divisioner Komise principal ok el te vin Washington Oui bon mwen me certifie ka msye Washington, Washington Depou wè gon pase men ka fèt atensyon non l ka sou lis la Depou wè l poko vin Washington I poko gen espwa pou l vin DG ge bagay, malorosman pil moun, ba, yo konen lwi, me yo pap di n verite apolo jan lwi, e se verite pou n bay pepl la la sosyete, ou kon pou yon sa m feti rale sa, se lè m ap gade di yo sa m di, ki sa la polis fe moun sa yo la sosyete, an verite, m ap gade imaj lan, glou anvi koule nan zye mwen, m ap di men, Est-ce que guise pour vous paye ça?